Èske w te konnen levanjil se bèt ki gen kè ki pi di? Kote w gen yon pwoblèm, yon sèl levanjil pap kanpe avè w. Jodi dimanch la, m al legliz la. Men, m gen randevou a yon ti fanm a 11 è edmi. Kounye a, lè m rive legliz la, li fè 11 è 20, m antre nan banyo an, m al pase yon sòs pwa. 11 è 25, ti fanm nan rele m, li di m li pap ka vin ankò. Li tou akwochte. Je m ap tounen lanvè, sòs pwa kòmanse pike m. Men sè Natacha ki chita bò kote m nan, m te t ap gade sè Natacha. Epi menm moman, pastè a di, On frè w ki gen pwoblèm, se pwoblèm pa w li ye. Nan nenpòt pwoblèm li ye a. M di amèn, pastè. Epi menm kote a, sòs pwa pike m. Lè m ap graje kò m, sè Natacha di, Frè Ti Sam, sa w genyen? M di, yon randevou m gen a yon ti fanm la, a 11 è edmi, men l rele m la, li di m li p ap vin ankò. E lè w wè m te antre nan banyo an, se yon sòs pwa m al pase. Sè Natacha kale je l. M di sè Natacha, gade pou wè sa w ka fè pou mwen, kòman w ka ede m. Sè Natacha di, Frè Ti Sam, djòl kaka! Pastè a di, Sa l ye la? Pastè a leve. Tout moun ap gade sè Natacha. Pastè a di, Ki moun ki la? Èske se dyab rasyal ki la? Èske se dyab ogou feray ki la? Pastè a fout sè Natacha yon kalòt. Paw! Pastè a fout sè Natacha yon lòt kalòt ankò. Paw! Y ap bat zonbi a. Aktyèlman m ap pale avè w la a, sè Natacha lopital wi.